Vénérable Lova Toussaint, bonsoir. Byenvini sou Signal FM nan emisyon Haïti Aujourd'hui. Bon, monchè, nou kontan, nou vrèman kontan jodi a nou kapab ap pale sou Signal FM. Nou pwofite salye PDG Mario Viau, nou pwofite salye Ti Mario tou, e tout teknisyen, tout teknisyen ki nan radyo a, e n ap salye pèp ayisyen an. Nan moman espesyal sa a, fò nou salye pèp ayisyen an, e n ap di yo, yo dwe ret tèt frèt e tande tout mezi otorite yo, paske sa k ap pase la e pa jwèt li ye. Yo dwe rete tèt frèt epi aplike mezi otorite yo rekòmande, prensip ijyèn yo. Trè enpòtan. Paske nou wè gon tandans k ap devlope nan lari a. Tandans k ap devlope a, e gen anpil moun k ap pale nan radyo k di bon, Bondye y ap sèvi a p ap kite yo pran maladi a. Gen menm swadizan pwofèt menm ki menm pwomèt yo lwil gerizon, ki pwomèt yo yo kapab geri yo. Men n ap di pèp ayisyen an, nou se yon pèp ki eklere, sitou e mwatye popilasyon an se jèn, e de nos jours nou wè espri jenès la eveye. N ap di yo se pou yo swiv tout konsiy otorite yo, paske sa n ap viv la, nous vivons une crise existentielle. Alò, èske pandemi kowonaviris lan ki ap frape mond lan, èske li purman syantifik oubyen li genyen de koz kosmik oubyen espirityèl tou, Venerab Lova? Pa bliye, chak 100 tan, lanati oubyen lemond, limanite nan faz de resiklaj li. N ap viv yon moman kote se laj siklik. Chak 100 tan, soti de 1520, 1620, 1720, 1820, 1920, vwa 2020, limanite gen de chanjman k ap fèt ladan l. Ebyen, lè chanjman sa yo fèt, toujou gen jan de epidemi sa yo ki parèt. E an menm tan, toujou gen epidemi sa a. Jodi a, l ap fè it. Tout moun konnen l sou non kovid 19. Men se yon epidemi ki fè aparisyon l, nan limanite an 1960. Epidemi sa parèt an 1960, lè sa te rele SRAS, ki se syndrome de respiration aiguë. SRAS la, sa l te fè? Yo te fè dekouvèt la nan yon poul. Aprè yo vin jwenn li nan yon bèf, men bèf la lè sa te bay anpil dyare. An 2002, 2012, mentnan 2019, li vin kovid 19. Kisa, ki sentom li bay? Lè moun nan, premyèman, lè, se pa kontak, se atravè moun ou kapab, ebyen, atrape pandemi sa a. Men ki jan, ki sentom lè w fin atrape l? Imedyatman w atrape l, li fè 4 jou nan gòj ou, e nan moman an, pandan l nan gòj ou a, si ou ta pran, pa egzanp, sitwon, dlo cho, lay, ou ta gagari li, ebyen l ap tiye mikwòb la. Mentnan, lè w pa gentan tiye mikwòb la, li antre nan ògàn ou. Pa bliye, gen de moun, sistèm iminitè yo trè fèb. Pa egzanp, moun ki dyabetik yo, moun ki HIV yo, sa vle di VIH yo, moun ki sewopozitif yo, ebyen sa, sistèm iminitè moun sa tèlman fèb, ebyen viris la li menm, li manje tout globil moun nan. Lè sa a, l antre nan poumon l, li pral anfle poumon an, li pral anfle poumon an. Se lè sa a, moun nan nan faz de mourir. Men gen gon bagay laprès ayisyèn pa di. Yo di gon pakèt chinwa ki pran viris la, men yo pa di tou, nan tout chinwa ki pran viris la, 94 pousan chinwa yo geri. Ebyen, 6 pousan moun ki mouri yo, se de moun ki nan 70 zan, 80 zan. Se de moun tou ki dyabetik, ki asmatik, ki gen sistèm iminitè yo deja fèb. Se moun sa yo ki pa reziste tou. Paske gon pwopagann k ap fèt nan près la. Gen anpil moun, pandan y ap pale de viris la, men gen anpil moun ki yo teste k pozitif, men y al lopital yo pa mouri. Men yo geri. Men sa yo pa di moun yo. E kòmsi yo montre moun nan, depi moun nan ta atenn de pandemi an, lavi l fini. Wi, nou toujou. L ap mouri. Non! Mwen m toujou fè M ap di pèp ayisyen, m ap di jenès la. Jenès nan katye popilè yo. M ap di jenès k ap tande m nan. K ap tande m yo. E pa konsa l ye. Premyèman, fò nou tande. Fò nou respekte konsiy sanitè otorite yo bay. Jodi a, jodi a ann pa kite dè mètdam, dè entèlijan di nou se peche n peche twòp, oubyen se lafen di mond ki rive. Non! Se pa sa l ye. Limanite nan faz resiklaj li la. Ok, limanite ap resikle. Jodi a, ou pral, jodi, m ka bay Signal FM sa kòm primè. Pandemi an pral gon entansite k ap monte, se avril me. Avril me ou pral wè entansite pandemi an, li pral ogmante atravè mond lan e atravè Ayiti. Plis ke jan l ye a la a? Wi, non, li poko anyen. Li poko anyen. Ayiti, E pandemi kovid 19 la, li p ap fè anpil tan. Paske touswit dèyè l, selon sa m wè nan siy etwal yo, gon lòt pandemi k ap vini tou. Gon lòt, avan l vini, l ap andemik, paske se nan yon rejyon l ap soti, l ap vin epidemi, paske li pral kòmanse pran yon peyi, e l ap vin pandemik osi. Paske aprè, jodi a, si LFM gen sa kòm primè, wi, m poko lage sa non. Se premye radyo m di l wi. Lè m gade atravè etwal yo, antanke astwològ, mwen wè dèyè kowonaviris la, gon lòt epidemi k ap vini e ki pral transfòme an pandemi. Bon. Jodi a, sa k fè jodi a, n ap di jenès la, moun ki alakanpay yo, moun ki vrèman, e sa k fè wòl lidè relijye yo, lidè relijye yo, lidè kominotè yo, Jodi a wòl nou, mesye, se pou n pale avèk popilasyon an. Chak moun, an nou fè pwòpte nan zòn pa nou. Chak moun, an nou mete bokit avèk klowòks, ebyen, nan zòn pa nou, pou n ankouraje moun yo, pou yo lave men yo. Jodi a, m pa, jodi a, an n pa kite okenn nèg pral di, lè w fin pran maladi a, Bondye pral geri w. Nou menm, nou kwè dans la puissance infinie. Limyè inekstengib. Ok! Nou kwè nan sa. Men atansyon! Sa k pi enpòtan jodi a pou limanite, se pou, se sivi nou. Li depann de disiplin nou. Jodi a, egzistans nou antanke imen sou latè, li pral depann de disiplin nou. Kisa n vle? Jodi a, n bezwen swiv konsiy otorite yo, lave men nou, e pran anpil pridans, paske sa k ap fèt nan limanite a, sa k ap fèt nan limanite a, li oblije fèt. Alò, se resiklaj lan. N ap viv, pa bliye, limanite gen yon desten, yon destine manifès. Ebyen, chanjman siklik sa yo k ap fèt, yo oblije fèt dan limanite. E sa k fè, ann pa, gen yon zanmi ki te di m, Lova, èske se lafen di mond? Mwen di non! Men se lafen de mond. Il existe une grande disproportion entre la fin du monde et la fin d'un monde. Ok? Gon sistèm k ap chanbade. Gon sistèm k ap chanbade la. E il y a rien à faire. Pa gen moun ki ka kenbe sistèm nan. Gon sistèm k ap chanbade. Ebyen, aprè kowonaviris la, aprè lòt viris espè a montre m k ap vini an, lemonn p ap menm jan ankò. Ap gon chanjman nan mond lan. Ou di sa k ap vini an ap pi mal, èske se menm sentom yo? Bon, Bon, m pa wè sentom yo. Men sèl sa m konnen, m konnen ane 2020 an, lè n fè nimewoloji mistik li, li bay chif 40. Menm jan m te di sa 6 janvye, ansanm avèk Lionel Benjamin, m te di ane k ap antre a la, bagay yo p ap fasil e moun ap pè vwayaje, anpil moun ki aletranje ap anvi antre Ayiti pou yo ka benefisye solèy la, paske solèy la tou, li diminye kous viris la tou. Atansyon, solèy la diminye kous viris la wi. Ebyen anpil moun ki aletranje ta renmen vin Ayiti wi, men ou wè pwoblèm avyon, avyon pa ka vole. E depi 6 janvye mwen menm m te di, anpil moun ap anvi antre an Ayiti men malerezman li p ap posib. Jodi a men sa n ap fè, men sa pou n fè. Se yon grenn bagay ki ka sove nou, se solidarite. Se solidarite entre les peuples frères. E m gon mesaj espesyal wi, m ta renmen voye bay zanmi m yo, frè m, sè m k ap tande m nan geto a. Ti mesye, tande byen, ti mesye Gran Ravin yo, ti mesye Matisan yo, ti mesye Vilaj de Dye yo, jodi a gon mesaj espesyal pou nou. Mesaj la se yon mesaj de fratènite antanke frè ayisyen, antanke pitit katye popilè yo. Mesye li enpòtan pou n ta fè yon trèv, paske pèp la deja gon pwoblèm sikolojik, pè la, gon pè deyò a, gon pè. Anpil moun bay gen pwoblèm sikolojik. Jodi a nou ta renmen, mesye, moun k ap pase Matisan, ki pral Kafou, ki pral Okay, an nou fè yon trèv. Paske nou menm, nou pa epanye tou. Pitit nou pa epanye, madanm nou pa epanye. An n fè yon trèv kote an youn pa goumen a lòt, paske an n met tèt nou ansanm pito pou n goumen kont viris la. Paske pa bliye, jan m toujou di, chak grenn vi konte. Jodi a, ou wè zam nan nan men w, ou pa ta renmen pitit ou vin kenbe zam nan tou. Enben, chak grenn vi konte. An n goumen pou n konbat. An nou pa bay lanmen, respekte konsiy otorite yo, an nou lave men nou, mezanmi. Pa di Jezi pi fò, pa di Bondye ka geri nou. Mezanmi, evite miyò pase genyen. Lave men nou. Trè byen. Mentnan, Venerab, bon, avan ane 2020 an te antre, gen moun tou ki pale, yo te di, bon, chif 4 lan, se stabilite. Sa vle di yo pa t prevwa tout bagay sa yo, tout boulvèsman sa yo. Atansyon, mwen menm Lova Toussaint, al gade pwofesi 2020 m nan. Lè w fè nimewoloji mistik 2020 an, ou jwenn 4 ladan l. Men 4 la gen plizyè siyifikasyon. Li gen yon siyifikasyon stabilite, c'est le chiffre de la terre, men an menm tan tou, ou pa ka inyore chif 40 lan. C'est le chiffre de la détresse li ye. Jezi te fè 40 jou nan dezè a. Moyiz fè 40 an nan dezè a. C'est le chiffre de la détresse. 40 lan p ap janm parèt. E sa k fè, w ap wè, imènman palan, wè w menm ki jèn gason, avan w rive karantèn ou, degaje w fè w bagay. Si se yon kay w ap fè, fè w bagay. Si se yon biznis w ap fè, fè w bagay. Paske imedyatman ou rive nan faz karantèn nan, si w pa t gentan fè anyen nan vi w, li difisil pou remonte pont lan. Paske chif 40 lan, c'est le chiffre de la détresse li ye. Le nombre de l'épreuve. Ou wè sa m di w la? Mentnan, pa rapò a chanjman siklik sa yo, Venerab Lova, ou di moun pa ka fè anyen. Mentnan, lòt epidemi sa k ap vini, se toujou nan menm ane 2020 an oubyen lòt ane? Alo, wi, Venerab Lova. Wi, wi, non, m la, wi, m ap tande, Se menm, se menm ane sa a ou wè lòt epidemi an oubyen nan pwochèn ane? Wi, wi, se menm ane sa a, wi. Men gon grenn bagay ki enpòtan, n ap di popilasyon ayisyèn nan, li pa bezwen afole. Se tande, respekte konsiy otorite yo. Paske pa bliye jan m te di, ane 2020 an, li p ap yon ane jwèt, e ap gen anpil moun k ap pase, atansyon. Pandan moun yo ap pase a tou, fò yo respekte konsiy yo. Paske sa fè mal, lè m ap gade de moun ki legliz, yo di, otorite yo di, piga prè de 10 oubyen 20 moun reyini ansanm, moun yo di w si yo pran maladi a Jezi ap geri yo. Gen sa k di, yo pa ka pran maladi a paske Jezi avè yo. Se mwen se podyab, se lakiltirasyon, se akiltirasyon k fè yo sa. Se de moun malerezman k pa konprann reyalite, reyalite di tèwa. Se de moun ki pa konprann reyalite a. Tande byen, Syèl FM, se Venerab Lova Toussaint k ap pale. Aprè avril, me, kowonaviris la, entansite li pral monte nan mond lan. Ap gen plis moun k ap genyen l. Ap gen plis moun k ap mouri. Aprè kowonaviris la, ap gen lòt viris ankò k ap vini. E mwen k di sa. E sa m di a, m wè l atravè etwal yo. Li parèt atravè etwal yo. Yon astwològ serye, li pa ka pa wè l. Trè byen. Mentnan, èske, bon, espiritualis yo, èske yo pa ka, pa gen anyen yo ka fè pou diminye enpak yo? Pa gen anyen yo ka fè pou sa? Non, eben, tande, pou diminye enpak yo, se yon grenn bagay li ye. Se prekosyon pou n pran. Prensip ijyèn yo. Pa bliye, bon m ba w egzanp nan Labib. Lè Farawon t ap al tiye premye ne ejipsyen yo, ebyen, Letènèl Dye Toupwisan te di Moyiz, pase san an nan pòt chak grenn Ebre. Ebyen, alepòk, si w Ebre, dèske konnen se Ebre li ye, li pa t pase san an, lanj de lamò t ap tiye premye ne lakay li, wi. Jodi a, otorite etabli, otorite deta, yo bay de konsiy pou respekte. Men si w di konsa Jezi p ap kite w pran kowona a, si w di Jezi ap geri w, men m sorry pou ou. Jodi a nou bezwen respekte tout konsiy otorite yo etabli. Paske se pa Jezi ki pral desann vin lave men moun yo pou yo. Non, men ban m di w bagay. Letènèl Dye Toupwisan, sa depan de sivilizasyon w ap swiv la, nan kilti w ap evolye a. Sa depan de ki pèp ou ye. Ou ka ba l nenpòt non, Allah, Jewova, Adonayi, ou whatever. Gon grenn bagay. Lenèji siprèm, pwisans enfini, limyè inekstengib. Sa vle di, e pa non k pwoblèm, e pa apelasyon an. Lesansyèl, ou kreye sou tè a, fò w fè jesyon tèt ou. Si w ap travèse lari a, ou wè machin ap vini, w ap kanpe. Jodi a, mezanmi, an nou responsab. An nou gen plis disiplin nan vi nou, pou n kapab pwoteje tèt nou dabò, pwoteje fwaye nou, pwoteje kominote nou. Jodi a, n ap tou lanse sa tou avèk de moun ki gen de antrepriz nan kèk zòn. Mezanmi, pandan w gen antrepriz la, fè sansibilizasyon. Si w ka itilize machin, ou ka itilize pòtvwa. Mezanmi, peye de moun pou sansibilize pèp la. Paske si ou gen antrepriz nan yon zòn, ou pa fè sansibilizasyon nan zòn nan, ebyen, moun k ap vin achte nan antrepriz ou yo, si yo pa tande bagay nan zòrèy yo, si yo pa ap, si sansibilizasyon pa plede repete nan zòrèy yo, men lè yo viktim, yo vin nan antrepriz ou a, e tout moun k ap viktim wi. Jodi a, nou bezwen met tèt nou ansanm. E sa fè m te di, nan jou k ap vini yo, p ap gen ni pouvwa ni opozisyon. Tout moun va met tèt yo ansanm pou yo kapab fòse l feso Solidarite. pou nou goumen a viris la. Mèsi Venerab Toussaint Lova, lè a rive sou nou, men m panse w di anpil bagay. Bon, frè m, se mwen pou remèsye w, e jan m toujou di, e mwen se rezèv de la Repiblik, nou la, e tout konsèy zanmi yo bezwen yo ka rele nou, nou trè ouvè, nou la pou n fòme, enfòme pou transfòme. Zanmi m, frè m, moun nan katye popilè yo, pèp ayisyen, moun anba lavil yo, moun nan faktori yo, mezanmi, tande konsiy yo. Chak vi konte. Mèsi. Trè byen. Vwala, medam, mesye, se te Venerab Toussaint Lova, ki sot ap reponn kesyon nou.